Tati. Bonswa, bonswa. Tati, apa w kite pòt la ouvè? Vrèman, nou pa fèmen l pou mwen? Mwen fèmen l wi, Tati. Ebyen, vin chita non. Tati, kijan w fè bèl konsa? Kijan m fè bèl konsa, pitit mwen? Kisa m ka di w? Se yon bagay ki natirèl, lèfini m kenbe kò a fre chak jou. Tati, ou gon pawòl pou w te di nou wi, ou pa janm di nou li non. Kisa m te gen pou m te di nou ankò timoun? Vrèman, m te gen yon konsèy pou m te ba nou, men avan m ba nou konsèy la, m gen istwa yon zanmi m ki rele Alfred ak pitit fi l Manouchka pou m ta rakonte nou avan pou nou te kapab pi byen konprann sa m pral di nou an. Enben tati, esplike nou li non. E vre wi tati, mwen ta byen renmen tande ti istwa sa. Istwa sa se. Solèy apèn ap brennen kò l dèyè mòn lan. Alfred te deja sou de pye militè l pou l al chèche chimen travay, pou l al bouske lavi, pou l al gad kot lavi fè kwen. Kit lawouze pa fè way, kit solèy la cho, kit solèy la ap boloze kò l dèyè yon nyaj maske, Alfred pa janm santi l dekouraje pou l brave danje, pou l pote pen kotidyen, pou l pran swen Manouchka, sèl pitit fi manman l te mouri kite nan men l depi tou piti. Manouchka gen mennaj li ki rele Johnny, yon ti jèn parèy li ki pap fè anyen apa de kalewès tout lasent jounen, tchat nan telefòn ak zanmi, epi jwe boul. Alo? Bonjou cheri, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Ou genlè potko leve bby? Non, m potko reveye non, yon apèl wi t reveye m. Ok, n ap toujou rankontre pou jodi a? Ben wi. Ben ok cheri, talè n ap wè bby. Ben ok cheri. Ok, je t'aime mon. Je t'aime aussi bébé. Coucou. Manouchka se yon jèn ti demwazèl ki nan 16 an k ap kouri pou al tonbe nan 17 an. Li jèn, li anfòm, li gen tout fòs li ak tout kouraj jenès li sou li. Li pa manke anyen pou l sanble ak jèn jodi yo. Manouchka! Est-il? M panse w pa la, mwen. M te la wi. M wè pòt la ouvè. Manouchka! Mèsi papa. Talè, kote w pral la? Manouchka, se timoun ou ye. Timoun pa pase poud. An? Talè, ou pral lekòl w ap pase poud? Men, e pa lekòl ou prale Manouchka? Prete m sa m wè, ban mwen. Timoun ki non talè, talè la, ma, gade m, se timoun nou ye tande, mwen menm m di w sa, kòm kòm timoun, w ap vin la avèk tèt ou menm jan ak tèt moun nan lari yo, dayè alon sa resevwa mwen tande. Sa ki konte pou Manouchka ak Johnny, se fè bèl womans chak jou, Cheri, sa w ap imajine w byen, jodi a fè 3 zan depi n ansanm, ou pa janm ban m anyen, menm yon jou, yon ti bagay menm. Byen ki bagay ou vle ba li la? Ah cheri, de m pale avè w, wè e de sèks m ap pale avè w. Cheri. Kòman? M pa konprann. Oh cheri, m ap pale de sèks avè w, imajine w 3 zan m gen avè w, nou pa janm fè anyen, sèlman vini fè ti bo, fè ti womans, ale, anyen ankò. Bon m di w tou, ou pa panse danje ki gen nan sa tou? Mon cheri ki danje? Depi nou konsantre m pa wè ki danje k pral gen ladan l non. Men gen vye maladi gen pitit tou. Bon maladi gen pitit, èske w panse ke mwen m ka malad? Sa k pwouve w pa malad? Bon kanmenm m fè tès mwen, tout bagay ok nòmal. E ansent lan menm? Bon kanmenm m ansent cheri, bon kanmenm m pa kwè sa ap rive non. Ou pa kwè sa ap rive? Non. E si sa ta rive? Bon kanmenm, bon kanmenm ann pa met sa. Pase mwen m pa kwè nan sa sa ap rive. Ah! Kòman ou pa kwè ladann nan? Sa yon bagay ki pa egziste? Bon m pa di l pa egziste non men kanmenm n ap pran dè mezi ke pou sa pa rive. Bon m di w yon bagay, m poko fini lekòl e lè fini ou menm ou p ap travay. Ak kisa ou pral okipe l si sa ta rive? Bon kanmenm. Bon cheri m di w sa deja ann pa eseye mete si sa ta rive. Pase m ret kwè ke mwen menm li p ap rive. M panse sa ap rive wi. Bon kanmenm cheri m pa wè sa m ta di w ankò non. Kanmenm lesansyèl la cheri se sa m di w la. Kisa wi? Jodi a menm fè yon ti bagay avè w. Jodi a menm ou pral chèche paran m lakay mwen pou yo vin la? Bon kanmenm e pa paran, lè m t ap renmen avè w la e pa paran k te fè nou renmen. Anben e sa k fè m di w sa wi, fòk se paran k pou ta la anvan. Paran k pou ta la pou nou ta fè yon ti bagay? Fòk paran okouran anvan. Fòk paran okouran anvan? Wi. Bon kanmenm m ret kwè sa men lè sa n ap tou marye si yo ta okouran. Enben e pa yon bagay ki enposib non. Pa yon bagay ki enposib? Non. Ok. Kòm ou sot di talè a ok m p ap travay. M p ap travay, ou menm tou ou poko fin lekòl ou, fò n ta tou marye. Ou t ap aksepte ke n marye san n p ap fè anyen? Non. M pa t ap aksepte. Enben, menm jan tou m p ap aksepte pitit la tou wi. Bon, kanmenm, m di w sa deja cheri, pa gen pitit k ap fèt. Sa m asire m. Pa gen pitit k ap fèt. E kòmsi lè sa t ap fèt la w t ap konnen? Bon, kanmenm, m p ap konnen, men kanmenm m konnen gen de mezi pou pran. Ki mezi li ye la? Tankou ou sèvi ak prezèvatif, ok. E vre, daprè ou e sa k solisyon an? Bon kanmenm m pa di e solisyon men kanmenm li se yon pwoteksyon kanmenm. Antouka non. Non, konsa cheri non. Wi. Oh ah cheri. Se kiyès? Jenny. Oh, Jenny. Malouchka pitit, e mwen m pa twò ale lekòl la jodi an. Se pa pwoblèm ankò. Ann ap ale deyò a, lage lage solèy an ap. Mwen fè pran chèz la pito. Ann ale, ann al pale anba, ann ale nan bò zen, ann ale nan bò tout. Ann ale, ann al pale anba. Pale. Sa k regle menm? Anyen menm pitit, e mwen m pa twò ale lekòl la jodi an. Ah, pitit o. Depi ap fè yon pakèt radòt, m pran yon ti poud m ap pase nan figi m. Li pran poud la, pede fè yon pakèt radòt. M pa tou pa enterese ale. Sa lepè sa menm ki pa vle w pase menm yon ti poud, menm yon ti glòs. Lepè a pran w pou ti granmoun, ou wè w fin granmoun yon sèl kote. Okipe lepè a pitit lè l ap pale tande. M te tou si w pa menm ret sou li, si w pa okipe l a tout pa w li. Bon sa w vin di m nan la vin pi pa enterese m. Wè kounya, m ap mete poud, m ap leve m sòti, li pa bezwen konn kote m fè. Pandan sa ou pa konn kote k ap gen kèk ti pwogram. Ap gen yon ti pwogram pitit lan Lasinat la wi, aprè midi an. A laj de 16 ans ou te tou ka fè yon ti sòti, e pa timoun w ap timoun, se granmoun w ap granmoun. E granmoun ou ye depi w gen 16 ans w granmoun wi pitit. Pitit o, e ou t panse sa, e ou t panse sa, men li menm li pa ka konprann sa non li menm. Li toujou mete negativite a nan tèt li. Ah! Bay lepè a enpòtans. Lepè a pa konn nan ki tan w ap viv la. Lepè a pa wè tan ap evolye. Sa k regle menm pitit? Anyen pitit, ban m nouvèl Johnny m menm. Ah pitit, Johnny la anyen serye l pa regle. Bon li menm nan menm, m kòmanse pa dijere l. Sa k fè sa? Al kòmanse pale de seri bagay ki pa fè m byen. Kisa l ap pale konsa? Sa w vle di m la? Ou pa renmen ankò? Non, se pa sa non. E pa de kesyon de nou pa renmen ankò non. Men, li kòmanse ap gen de seri desizyon m poko mete m dakò avè yo. Sa l ye la? Mande w fè bagay, ou pa vle fè bagay avè l? Kòmsi w te konnen pitit? Li di w pa fè bagay non pitit. Ou ka fè wi men. M pa di w chak jou pou al fè, men ou ka fè. Wi men sa yo m pa dakò a mwen menm. Se sa w pa dakò a. Fò w fè bagay. Men yo pa di toutan pou fè, men fò w fè. M pa wè sa m te ka di w nan ka sa paske mwen m pa wè a ki kouraj. Jan lepè sa tchak, epi tou w pa panse sa k ka rive tou? Kisa k pral rive pitit? W ap met ansent nan tèt ou, ou p ap ansent. Sa k fè sa? Ou annik rete konsa ou kalifye ou p ap ansent. Mete kapòt, w ap fè bagay. Bon mwen kapòt la men humm. Kapòt la tou dèfwa tou li sanble vin nan vin nan ou pa ka fè vin nan vin lè moun nan pral voye fèl voye deyò. Laj menm pitit ou pa pè? Ki bagay sa wap vin pale a? Ki bagay pè sa? Pa gen bagay pè nan bagay sa non pitit. Oswa di la, lè yo fè w pitit, pitit la ap okipe. Vle ou pa, papa w ap okipe l. Toutan l poko fèt l ap bay bri. Men kou l fèt, pa gen bri non pitit. Pitit, humm. Ban m ale tande pitit, ki lè l ye la, dat mwen la. Oh, ban m ti lè pou m ka ale pitit. E pa manti non pitit, paske talè la li ka parèt la. Li tonbe pale, li pa banm zanmi, bagay talè ou tande l di, li pa pè pou l di se ou menm k ap fè tèt mwen. Pa manti non pitit tèt ale, demen se vin a pale plis non. Pita pwogram nan, pa bliye non. Ebyen ok pitit m ap vin chache w. Ann ale non, ann ale. Konnen, m ap tann ou deyò, konnen m p ap ka antre, m ap tann ou deyò pita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa bliye m non. Ebyen pita pitit m ap vin dèyè w wi. Wi, depi w annik kanpe devan w rele m, m ap jis reponn ou. Ebyen ok pitit. Epi tou si w bliye m li p ap bon pou mwen ansanm avè w non. Ok sista. Ok madanm. Dakò. Ou pa bliye m non. Non m pa bliye w. Ok madanm. Dakò. E sèl sou m gen espwa wi pitit. Pa bliye m non. Ebyen ok pitit, pita m ap vin dèyè w. Pitit, pa okipe lepè a tande. Ah! Lepè a se tan granmoun pa ede jèn k ap mennen kounye la pitit pa okipe l. Lepè a pa renmen jan l ye la. M te gentan fin pale avè l, m te gentan pa ret sou li deja a tout sa l ap fè yo pitit. Non, pa sou bagay konsa ankò non madanm. Pa okipe lepè a tande pitit. E ki lepè m te ye pitit? Pa bay lepè a enpòtans, li fin granmoun deja wi. Pou sa k gentan nan tèt mwen la, ou kwè e pa gen lepè m ta okipe? Ki lepè sa? Kounye a travay ou, ou kouche anndan la m pa tande bri w, ou chita la w ap chat telefòn. Lè yo peye lekòl pou nou, peye lekòl pou nou menm, nou menm tifi alèkile. Se voye yo voye nou pou n ekri menm mesaj a ti gason. An, m ap pale avè w ou kontinye avèk li. W ap gen respè ankò. Kay sa, e pa mwen li ye? Kalòt tete mesye. Rete. Apa ti moun alèkile pa respekte moun. M ap pale avè w gade m. Talè a je w te ka nan gade m. Nan ki moun w ap ekri la? Hein? Ou anvi wè l? An, yè, an yè te ke m te wè. Anouchka! Anouchka! Sa m wè pou ou a, Antwàn m goumen pa wè l tande. Antwàn m goumen pa wè li. Poze w pito. Pito poze w. Ou wè m pa kraze pant sa. E ta kraze l wi. Ou mande y ap pale avè w, ou pran pòz ou mete w lwen, ou fè silans ou, epi se afè w w ap regle. Sanwont. Anouchka se yon tifi ki pa janm vle tande papa l. Kit papa l pale dousman avè l, kit papa l pale dwòl avè l. Moun yo kontan wè lè m monte mayi konsa nan pantalon m. Mwen pa nan resto menm, se nan pantalon m mwen mayi m. Manouchka! Manouch cheri, kòman w ye la? Kote ou? Manouchka! Kote li? Apa l pa reponn mwen? Manouchka! Manouch! Oh! Kote tifi a ye la? Manouchka! Lè papa. Ou anndan m ap rele w ou pa reponn. Asireman ou te nan telefòn. Non. Sa w fè anndan an toujou pitit mwen? A m te kouche. M pote yon ti mayi pou ou la wi. Kòman, pa gen anyen maten an? Wi, m te fè yon ti kafe wi. Wi, cheri. A pran pou ou? Oh, pitit mwen, pa pran l non. Lè w sot anwo nan sa nan jaden sa, pitit mwen. Deja pa gen anyen, pa gen anyen. Mèsi pitit fi m, mèsi. Mèsi cheri. Men ou ta lave men w? Poukisa cheri? Pou kolera. Oh, pou kolera. Se mwen. Tout Ayisyen konn mouri nan mikwòb. M sonje mwen menm, lè m te konn ap travay tè, m te konn ap manje bagay ki sot nan tè. M te konn mouri. Pitit mwen, pran chèz la, pran chèz la pale. M bezwen w. Chèz la, m mete kote m nan la. Ann pran ti chat pale. Mwen manje sa tou. Depi kèk tan, m te vle chita pale avèk ou. Wi. Depi lòtrejou, kote, m te gen anvi fè yon chita pale avèk ou, men pandan gen okazyon an la, ban m pwofite fè yon ti pale avèk ou. Pitit mwen, manman mwen kite w nan men nou depi tou piti. Ou ka wè, se nou k ap mizè avè w. E ou ka wè tou, papa w pa pran fi nan kay la, li pa respekte w, li pa bagay avèk ou. Paske papa w respekte w pitit mwen. Men pitit mwen, w ap grandi. Ou pa gen anpil laj men gras a Dye ou pran ti gwosè manman w, ou gen ti chè sou ou, gras a Dye. Men pitit fi m, timoun yo, depi ou wè yo ti bouch, depi ou wè yo pouse ti bouch yo tete, ti gason wè yo, ti gason gentan met lapat sou yo, sa w tande a. Men, pitit mwen, bagay ki enpòtan, ti kay sa a la ou wè m fini an la, ti poko fini an, sou dan blòk yo la ou wè yo, m ta renmen yon lè pou sa rive w non. M ap okipe, m ap okipe pitit pitit ou non. Paske, sinon, ou pap ka fini lekòl ou bonè, ou ka pa ka fini lekòl ou tou paske depi w gen pitit fwa al pou swen timoun nan, mwen menm ki la, m te ka yon gwo bagay nan vi m. M te ka yon, m te ka yon grann. Apa gade, gade pitit madanm nan anba a la. M te ka yon gwo bagay nan vi m tou. Men, m chwazi al pran swen timoun nan paske, bon la, gras a Dye, m pran swen w. Gad lajè w. M pran swen w. M ba w ti manje. E m p ap kite w al mande moun lacharite deyò a. Paske mwen menm, pitit pa m nan fò m pran swen l. Men, pitit mwen, si w al nan bagay gwòs la, pitit mwen, ha! E pa pou mwen ankò non. Ebyen pitit fi m, m ap dakò tou. Bon, ti vagabon vin devan pòt mwen la tou. Ap vin chita kraze chèz mwen la. M poko gen vyann pou sa. M poko gen vyann la pou nèg ta vin konnen pou vin manyen. Pitit mwen. Men, pitit mwen, m ap di w sa tou. Menm si ti vagabon vin la, si w pa ba li, li p ap pran. Paske pitit mwen, lè jou w al di yon lè pa pote pale w, sa ke lè sa l ap grav pou ou, l ap grav pou ou. E lè sa m gen dwa pa la pou m pote w sekou. Sa pral di m si m te konnen, si m te konnen toujou dèyè. Èske w tande pitit mwen? Wi. Èske w tande? Ou si ke sa m di w yo, oubyen yo antre la, yo pa pase la, yo soti la? Hein? M ap gade m wè, dènyèman m ap gade yon ti Magerit. Manman l te pale l, manman l te pale l, li pa vle tou. Paske lè w pòv, ou pa ka pòv mèt la, fòk gen vizyon, fòk gen yon rèv pou demen. Fòk ou pa, m pa ka pase mizè avèk ou, ou konprann, pou al pase mizè ankò a pitit sou bra w. Fòk omwen pou m wè w demen, ou konprann, m ta kontan m wè w, ou ta yon doktè la nan zòn nan la. Ta fè m plezi, m ta wè, m ta kontan, m fyè pou di, mwen wi, sa pitit fi m wi, pitit fi m se yon avokat. Men, pitit mwen, sa fè m mal tou wi. Si m ta wè se mwen menm ki pral kontinye ap kraze zo do m, m ap pran swen, m ap pran swen, m ap pran swen timoun, m ap bay manje. Hum! Ou fin pale? Oh, rete! Gad ti magi, gad ti fi a, talè, talè. Oh, oh, rete, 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 vin, vin, kot kot nou? Kòman sa? Hein? Timoun, m pale avè w, w ap koute m, w ap koute m, si m fini. Hein? E pa vre anfèt, e pa vre anfèt. Nou kòman depi gade devan nou. Mesye, w ap pase mizè a timoun nan, w ap peye lekòl pou li. Manman w mouri, hein? Manman w se mwen k ap pran swen w. M ap, m ap, m nan, gade sa w ap fè yo la. W ap peye sa wi. Malgre dezobeyisans Manouchka, papa l pa janm sispann travay pou sèl grenn pitit fi l la. rèl yè swa de pwogram nan? Bon, bagay sanse byen pase. M te santi son an te vrèman bon menn. Son an vrèman bon menn. Anfèt, e ban m nouvèl Ti Ledi an non. Ou te gentan frape menn? Ah, finalman frè, manzè m pa konn sa k pase non, lè manzè vin lakay la menm, byen kòve manzè, met may sou li frè, m byen kòve l, apre sa m voye manzè ale frè. Paske manzè te tèlman ap ban m bagay, m pa t janm ka kase manzè non papa. M pa konn sa k pase l, m pa konn sa k pran l, se yon zanj ki pale nan kè manzè menm, manzè vin lakay la papa, m byen kase manzè papa, lè m fin kase l m voye l ale frè. Bon, petèt li te sere jou a pou ou. Bon, kanmenm, m gen dwa sa, men nan bèy an rive non frè. Bon, pa gen pwoblèm. Ok, ann ale, ann ale. Malouchka pitit, pale m de Johnny. Kanmenm, ou te ba l bagay la? Men wi pitit, m te nan pozisyon an, m oblije. Kot lepè a, l pa la? A li la wi. Li la. A li la, ou kite m fè tout tan sa la. Ou pa bezwen pè, l poko ap parèt. Oh! Men l ap pale, m ap kite kay la. Eskize wi. E m tande m pale anpil, men lè m pale, e pa ri vre m pale wi. E yo toujou di bouch granmoun santi, men pawòl li pa janm santi. E ou fè bagay, ou fè travay anndan deja? Wi, m fè tout travay deja. M ba ou sa non, mwen anndan degaye wi. Depi eskize wi, ou menm e ou vin anpeche pitit mwen travay wi. Ou pa anpeche l fè travay. Wi, gen bagay anndan pou l fè li pa fè l. Demwazèl eskize, ou menm ou ka al regle bagay pa w. E eskize demwazèl, fòse depase mwen silvouplè. Ou menm, e sa wi, se moun sa yo wi, w ap imite. Se moun sa yo w ap swiv, sa fè sa yo si mwen tèt bouch ou wòz, tèt djòl ou wòz, kreyon, kreyon rive bò zòrèy ou, poud tout nan figi w. Se moun sa yo w ap imite. Moun sa yo ki bann limena yo ye, w ap imite yo. Men mwen pa fout pou konnen se timoun ou ye tande. Se timoun ou ye. Mwen aprè m ap pale avè w, ou kripe mwen. W ap imite limena. Yon timoun ou ye. Avanyè la ou fòme. Men se avanyè la bouton ap pete nan figi w. Avanyè la ou apèn ap fè tete. Pou tete ou vin gwosè sa. Ou te konnen se. M ap fè w konnen se granmoun se timoun ou ye tande. E mwen granmoun isi a. Que signifie le mot d'immerger? Exprimez ce volume en mètres cubes. Exprimez ce volume en litres. Wi Jezi! Ou kwè sa m kwè a e sa? M kwè sa m pral fè. Antouka ban m rele Johnny. Alo cheri. Wi alo Johnny. Sa w gen bebe? Fò w ta fon jan pou n wè kote n konn abitye wè a paske m bezwen w anpil anpil anpil. Alo? Oh oh E talè a la manzè Oh oh men manzè ap banm presyon Oh sa manzè genyen menm Hee Bon kanmenm m pral kot manzè Lè l vini konsa m ap resevwa l. Cheri sak pase maten an ou rele m m pa konprann anyen jan wap pale nan telefòn nan avèm sak genyen menm. Ou konnen m gen 2 mwa depi m pa wè règ mwen. Ou gen 2 mwa depi w pa wè règ ou. Sa w vle fè m konprann lè w pa wè règ ou a cheri esplike m. M pa wè règ mwen e lè fini tou m gen noze e lè fini m al fè tès gwosès la epi m wè li pozitif. Ah cheri. Oh kòman sa? M pa konprann ou ditou non. Poukisa w pouse m la? Ah cheri ou tande ansent. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Pou kiyès pitit sa? Pou ou. Pou mwen? Ah, ou konn papa l se mwen menm. Mwen menm ou di k papa l? M pa konprann pi rèd. Bon, kanmenm, ou genlè p ap janm konprann, ou genlè p ap janm konprann paske se pa mwen menm ki papa timoun nan. Dènye fwa ou te kouche avè m, ou pa t al kouche a lòt nèg? M pa janm sezi konsa non. E vre, anben mwen m pa janm sezi konsa non, paske pou sa w sot di m la a, kyèt. Ah, cheri, m pa konprann bagay sa yo, m vire mwen menm. M kite w, m pa konnen. E, talè, m pa konprann, m pa konprann sa w fè a non, Johnny. Lè w fè sa e mwen menm, kisa m ap fè? A degaje w chache papa pitit ou, mwen e pa mwen menm ki papa l. M pa konn sa w ap di m nan la. Pitit sa m pa rekonèt li menm. An, e sa w fè? Konsa w pale? M pa wè m pale an lòt jan non. M di w pitit la m pa konnen, ou vin di m ansent, m pa konn pitit la, a ou menm ki konnen ou pral chache papa pitit. M pa t janm panse sa pou w non. Apre tout sa k fin pase, konsa w pale? Ou menm ki konnen sa w pral fè, si se chache ou pral chache papa pitit ou, wa degaje w al chache l, men mwen menm m pa konn sa w ap di m nan la. Nan moman la mwen m poko prè pou m okipe pitit. Ah wap fè sa w vle cheri mwen nan mwen m. Johnny! Johnny! Ah? Johnny! Manouchka, ou pa al legliz menm ankò, pa vre? Legliz la y ap mande pou ou wi, yo di yo pa wè w menm nan jenès. Ou pa al legliz, ou pa al nan lajenès. Jenès la ap travay, jenès la ap fè konsè, ou pa la. Wè, e kou Bondye t ap mete. Se pa bagay sa yo bay pou dòmi an. Oh! Oh! Manouchka, bon w ap vomi ou di m ou pa gen anyen wi, ou pa gen anyen. Non m pa gen anyen non. Jis yon bagay m te manje ki pa fè m byen. Humm Manouchka, ou si se pa gwòs ou gwòs. Oh, ki bagay gwòs sa, e pa yon timoun mwen ye? Oh, sa w ap di la? De nos jours, se sa ki alamòd. On ekip bann jèn timoun ap gwòs san yo poko gen laj pou yo rive, pou yo gwòs. Antouka mwen m papa m pa gwòs tande. M ta swete sa. M ta swete sa. M ta swete sa. M pa ta renmen sa tou mwen menm. Bon, mesye oh. Twò di ti fi a ta vin banm kose sa pou jan bagay la pa bon mwen la menm. Pou di sa pou mezanmi oh. Bondye fè pa sa vre. Tati, Johnny pa t janm pase menm wè Manouchka? Ki pase wè sa? Johnny fin abandone Manouchka, Manouchka vin santi l gen anpil remò. Li eseye bwè medikaman pou l jete pitit la. Kanpe dwèt mwen, kanpe dwèt mwen. Manouchka, apa w gwos mwen la la. Nan ki sitiyasyon ou wè m ap viv la la, pou la wè, kout la, afè m ki bon la, bon alò, afè m ta bon, konsa m ta rete? Si afè m te bon, konsa m ta rete? Konsa m ta viv? Hein? Ah non machè. Gen bagay mwen menm, m te wè sa. M te wè, m te wè depi, yo di depi ti bouch cho, se malfini dèyè l. M te wè malfini gen pou l pran w. Paske ou m te wè w twò cho. Kounye a Manouchka, pou kiyès ou gwòs la menm? Pou Johnny. Pou Johnny, kè Johnny sa a? Kote m konn Johnny sa a? Kote m konn malandren sa yo w ap di m nan la? Ou pa konn Johnny, ti gason t ret pi wo a? Johnny, ti malandren, bra pi long, wè, k ap mache je tou sal nan wo a la a. Ti gason tou mèg, tou, mezanmi wo! Pitit atis la ki anwo a la a. Ah, machè, ou ta tiye m tou. Kòman sa, papa? Kòman sa? Sa pou ta di vre, wi. Ti gason cheve tou sal m wè, cheve trese m wè tou sal ki nan anwo a. Hein? Ou ba yo lòd pou moun pou al gwosè pou li. Ou konprann? E m pral lakay li pou, m te di w sa deja, m p ap okipe kaka sa pou moun. Men m pral lakay li pou, si l pa vle pran chaj li, m ap fout ou deyò w a jwenn li. Bann malandrèn, bann sanwont, bann kochòn, bann manj chen manj atè san di Bondye mèsi. Vini, vini. Vini al mennen m kay ti mali pa yo a. Paske mwen menm, m pa ka pase mizè nan lari a. Monte sou chafo, bagay pou m tonbe, en, m ap bay mòtye anlè, bay mòtye atè. E, leve blòk, leve blòk, travay, en. Ou menm ou fout chita la, w ap bay ti vagabon. M ta fout di w wi, yon sanwont, yon kochòn. Leve non! A ou fout fè kite w sou mwen toujou, ou pa leve pou al kay malgre parèy ou a. Kòman e mwen menm ki pa pran chaj sou kont mwen? Timoun m ap okipe, voye lekòl pou li. M ap pran swen l byen. Bon travay di! Bourike di! Lavi a di! Sa l ap ba w? Sa l ap ba w kòm kote w la? Avanse non, ann al non! E kò w t ap makiye, ou t ap fè kò bèl pou al jwenn nonm ou an, sa ou pa ka janm ka sòti a. Mache mwen! Ou ta pase? Mennen l al jwenn nonm ou an, ande. W ap wè, w ap, w ap, m pa okipe kaka sa pou moun. Mache mwen. Johnny, Johnny, sa k ap fèt? Pè a, sa ye? Kòman w ye, Johnny? Anfòm, anfòm. Nou la, n ap kenbe? Wè, n ap kenbe. Johnny pa la? Johnny pa la nan moman non. Fanmi, fanmi sere. Wè, Johnny. Wè, m lakay ou a la, wi. M ap tann ou. Wè, pa gen pwoblèm. Ti gade avè w. Ou pa gen pwoblèm, Johnny, ou k ap gade sa. Frape non, m frape, m fò, m avè w. Gon moun k ap frape nan baryè a la. M al gade pou ou, paske w okipe. M al gade. Wè, pa gen pwoblèm, m pral gade. Ah, Manouchka, salut. Anfòm wi? Ou vin kot Johnny? Wi, Johnny. Johnny pa la. Papa l pa la tou? Papa l la, papa l ap travay dèyè a la. W ap monte kote l? Rete. Tanm sa ben non. Tanm sa ben non. A bon, ou pran devan mesye a. Kay la pou ou li ye? Oh oh. Pè a, de moun ki vin kote w la wi. Bonjou. Bonjou mesye. Kòman w ye demwazèl? Se Alfred. Kòman w ye? Se mesye Alfred. Se Alfred? Wi. Fò w vini Alfred. Non men ou se? Mwen se Joana. Joana, ou se papa Johnny an? Mwen menm. Ok, nou ta bezwen fè ti pale avè w wi. Rantre non. Vini fò. Dakò, mèsi. Michel. Johnny cho, ban m rele Johnny. Johnny, Johnny, jan m wè bagay yo la, wa vini non papa. E Manouchka lakay wa la, oh oh, tèt chaje. Atis ou ye? Se atis mwen ye. Ou di mwen se mesye Alfred ou rele. Wi, se sa, wi. Ou mande si m se papa Johnny. Wi, mwen se papa Johnny. Ki pwoblèm ou jis ou genyen? Sa ou genyen? Mesye jou a la, mwen wè ou se yon pèsonaj. Mwen m tande pale de ou, wi. M konnen ou, m konnen e nan menm zòn nan nou rete, e nou pa tande pale de ou. E men nou pa konn pale e fas a fas pou nou ap dyaloge, e pou nou ap chanje lide, lide bagay sa yo. E men Manouchka se pitit fi m, se sèl li m genyen. Se pitit fi w? Se pitit fi m, sèl li m genyen. Manman l mouri depi tou piti, li nan men m, se mwen k ap leve l. M bat mizè, m fè mason, m fè, m gen ti jaden m defwa m travay. Wi, ou fè anpil travay di pou elve pitit? Wi, se sa. Mwen menm tou. Se sa, se sa frè m, se sa. Se nan sa nou kwè. Wi. Alò m pa menm jan avè w ki omwen ou menm se ou chita ou avèk penti. Mwen menm se travay di, travay di, sa fè w wè e mwen menm la m santi ke m malad. Mesye Alfred, di m egzakteman ki pwoblèm ou gen. Wi, m ap pale avè w wi, men fò m eksplike w lè choz. Ok. Fò m eksplike w lè choz. Manouchka, m pa t menm konn si tifi a te nan renmen. Yon jou, m pa ret lakay la. Mwen m ap sou lontan mwen ansent. Johnny se yon jenn gason li ye. Monchè, se sa m pral eksplike w la. Se sa m di w fò Johnny a la paske Manouchka li menm. Johnny pa la ou vin kot papa li. Wi, m ap pale avè w, m ap pale avè w wi. M peye lekòl li, m fè sa pou m fè pou li, atravè avèk posiblite ke m genyen, bon m pa konnen m yon delenkan, yon vagabon. Wi, mesye jou a la, m ap eksplike w sa paske Johnny, alò Johnny, mwen di fò l ka la paske omwen fò l ka konfime sa. Manouchka, ki se pitit mwen, li, m pa, yon jou mwen ansent. Epi lè m poze l kesyon, wi, lè m poze l kesyon, li di sa l genyen, li avwe m ke li ansent. Li ansent. E lè m di l sa, li di m ke se pou Johnny li ansent. An, li ansent. Se pou Johnny, pitit mwen? Wi, se pou Johnny menm, pitit ou a. Pitit gason w la menm. Men la, li ka di w. E Manouchka, pale non. Pale se ou te fè azak ou avèk ti bòy la. Pale. Wi madmwazèl Manouchka. Papa w di se pou Johnny pitit mwen ou ansent. M pa janm wè w yon fwa avèk Johnny, ni Johnny pa t janm di m li te renmen avèk fi. Ebyen se sa wi. Se sa wi mesye jou a la. Ou pa konnen timoun yo lè fè aksyon yo, ou pa konnen menm pa janm wè w yon jou avèk Manouchka. Men la. Men pale avèk mesye a non. Wè, donk, fò m kanpe pou m pale avèk nou. M pa kapab, m se papa Johnny, se vre, men m pa konnen relasyon santimantal Johnny, li pa prezante m fi, m pa konn wè, m pa konnen. Ou menm pale, ou menm pale, ou wè papa w jan l kanpe, jan l ap di li pale, ou menm pale, pale. Kisa m pral di nan ka sa? E ou konnen sa w pral di? Mesye jou a la fè yon ti chita pou m esplike w paske Johnny gèlè ban m anpil manti nan ka sa. Ok, vin pale yon bagay avè m. Mwen fin isi epi m pral vin diskite. Wi, Anouchka, ojis, papa ou, mesye Alfred, di konsa ke ou ansent. Ou ansent pou Johnny vrèman? Wi. Depi kilè ou gen relasyon sa avèk Johnny? Depi 2 zan m avè l. Ou avèk, ou konn vin lakay la, lakay mwen kote Johnny la non? Wi. Men, mwen menm tou, mwen pa konnen bagay konsa. Ebyen, ebyen Anouchka vini, ka sa m pa kab jere li piske nan avan m pa t konn anyen nan sa k t ap fèt la. M ap vini avèk mesye Alfred papa w e finalman pou nou konnen kijan n ap rezoud pwoblèm nou, ou kab swiv. Wi, m dakò. M dakò paske ou menm, e se pi gason genyen ou pa gen pèdi. E mwen se li menm ki mache, mache. Se li ki ka pèdi, ou konprann? Se gason genyen. Se gason genyen ou pa ka pèdi. Sèl bagay, sèl bagay, men menm son timoun, son timoun 16 an m genyen, Johnny gwòs li, e l ap pran pòz ke l pa konn sa pran. Chèche wè jwenn avèk Johnny. M ap chèche wè l avèk byen. Gen bagay yo gen pou yo fèt. Kòman se? Bondye papa. M sonje granmoun lontan te konn di yon bagay, kounye a m wè se verite. Yon moun ki gen pitit fi, ou chita w ap manje sou mitan pak kochon. Bon, talè, Manouchka, ban m panse pi pwon m di w pawòl. Ann fon ti pale, Manouchka. Se fou ou fou? Oubyen se tèt ou pa dwat? Se kenbe l kenbe w li fè kadejak sou ou oubyen se damou w damou ou renmen? Bon, kou talè, bon kot sa w al renmen la? Hein? Pa ti Johnny m konnen, ti Johnny e bwa pi long cheve kannèl cheve Cheve sal menm jan a papal hein sa la ou fre kòw monchè. Men timoun men timoun alèkile m pa konprann tèt nou genlè ou konn fimen? Yè jou vre m pral legliz menm se legliz m mete w m pral legliz zanmi w ki vin la avèk ou yo yo genlè konn fè w fimen. Gen timoun ki t ap kriye la wi gen timoun ki t ap enkonsolab. Mwen menm je w chèch. Sèl grenn pitit fi a nou genyen an. Mwen konnen pitit se yon pitit fi ki pral leve maten an, ki pral vin enfimyè, ki pral vin yon pwofesè, yon sekretè, yon doktè. Epi la se yon grimas w ap ranmase. Epi pase mwen. Mwen lòbèy. Epi, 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 ou chèch, ou chèch la. Ou wont trè byen wi. Sanwont. Nou, e, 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 nou, nou, lè, lè nou, lè nou ap ranmase, nou ap fout konn kisa n ap ranmase. Hein? Bann salòp. Ay ta w. Mezanmi tati, e konsa tifi sa aji? Jan w tande l la pitit mwen. Oh! Humm. Poukisa w pouse m la? Ah cheri ou tande ansent, fò ti kanpe, fò ti kanpe, fò ti kanpe. Pou kiyès pitit sa? Pou. Pou mwen? Ah ou konn, ou konn papa l. Dènye, dènye fwa ou te kouche avè m, ou pa t al kouche a lòt nèg? Mwen menm ou di k papa l. M pap janm konprann bagay sa. Manouchka ansent, li fè onzè nan maten, li poko goute dlo sèl. Tout espwa l se sou papa l toujou. Wi pale pè ale li pa janm retounen. Janm granmoun la. Gason oo. Gason, m pa janm ka konprann bagay sa mwen menm. Yon jèn tifi ou wè kap kap vini, lè w wè yap pale w fò w tande. Paske mwen menm papa m te pale m twòp. Kounya gade. Map lave, toutotan e pa li menm ki vini pou l ban m yon bagay, m pap janm manje. Humm. Wi monchè gason. A pil vant mwen an mande w sa m pral fè m pa konn. Kisa m pral fè? Kiyès ki pral ban m travay lakay yo? Jan ayisyen e bagay, Lè yo t ap pale, m pa t tande. Lè lepè a t ap pale, m t ap pase l nan tenten. Men kounye a, men ni. Men chay la. Wi, se kiyès? Se Grimèl. An baryè a ouvè, ou mèt pouse l. Bonjou. Papa w pa la? Non. Papa w pa la. Mwen antouka e kòb mwen m vin touche la wi. Ebyen li pa la. Swa lè l vini ma voye l pou ou oubyen wa retounen kote l. Ebyen si w wè sa, sa pa gade m non avèk papa w pa la. Papa w dwe m lontan. E pa dat kòb mwen deyò mwen m bezwen lajan m. Ay gade, gade, wè gwosè vant mwen m prèske akouche m bezwen lajan, m bezwen lajan! Anben e pa sèl ou menm non, e pa sèl ou menm, ni mwen menm tou. Ni ou menm tou. Wi. Kot sa gade m avèk cette histoire de ou menm tou an. Gade eta nou, gade nan sitiyasyon n ap viv. Nou tou pòv, papa w malere, li pa menm posede anyen, pa p regle anyen menm. W al chèche gwòs nan men ti sanzave pou t ba li, w ap vin konpare w avè m, w ap vin di ni ou menm tou. Antouka degaje nou ban m lajan m mwen jodi a, fè vit. Enben Grimèl, kòb la pa nan men m, se pa mwen menm k ap peye w. Ret tann lepè a. Pou m tann lepè vini. Antouka, bon, an efè, m pa konn, m pa konn, m pa konn istwa sa l ap di m nan. Antouka, m prale di l konsa mwen lè l vini an, m ap vini tou limen pou li, m ap vini. Paske m pa nan radòt avè nou mwen menm. Mwen m nan ki pou ap peye. Ou pa bezwen kraze vye baryè a pou kòb ou a, lepè a ap ba ou l. Manouch, e Kader? Wi. Kòman w ye la? Nou la wi. Ou pa fè anyen Manouch? Non boo, pa t gen anyen. Adje. Jodi a, vagabon yo te, m panse yo t ap bay mwen yon ti kòb. M ap tann mèt chantye a vini, mèt chantye a pa janm vini pou l ta bay yon ti kòb la menm. Oh. Kounya la, se yon kredi pou m t al fè la. Pandan w ap pale de kredi a, Grimèl sot vin la pa de bagay li sot fè. Ap antre nan pèsonalite moun, antre nan bagay ki pa menm regade l, kraze vye baryè a. Ah, m te di l lè w vini ou pral pote l, al pote l. Kòman l antre nan pèsonalite nou an la? Ou t panse l pa konnen sa l di la? Ah, pa nou pakèt bagay, oh nou tou pòv, oh nou tou pòv, mal, mal, mal fè pitit. Pakèt bagay l ap pale, antouka al kote l. Kòman nou tou pòv la? Gad yon fanm frekan. Alò, men grimèl sa frekan anpil wi. Kisa pòv mwen gen pou wè a grimèl? Sa fè m wè moun bò isi yo, m poze sou moun. E paske ou wè, e m pa janm, depi ou leve la, ou pa janm konn achte moun kredi. E depi lè ou vin nan fè sitwon an la, nan fè gwòs ou a la kounya la, e lè gon bagay m pa kite w grangou. Ou wè, ou wè m oblije achte ba yo kredi nan men yo wi. Pa wè w ap fin pouri nan men yo, ou konprann. Sa bèl la, lè w ap achte, yo di w, yo vann ou a bèl dan. Wi, yo vann ou a bèl dan. Men la, kounya la menm, e lè byen touche a vin ranse, a vin ranse a moun. Gad kòman grimèl frekan. Se pa anyen non, se ti bagay li yo ke l ap pouri anba moun achte nan men l kredi a ki fè li gen dwa vin ap manke m dega. Yon fanm frekan. Li di si w pa vin peye l, l ap vin la tou limen pou ou. Li pa konn nan tenten a moun. An, l ap vin tou limen? Enben, si m te la tou, si l te, si m te la, m kwè l t ap vin avè m tou wi. M t ap, m t ap tou limen pou li tou wi. Li frekan anpil mèt la. L ap vin la tou limen pou mwen. Bon, mwen menm, bon, mwen menm, m ap demantibilye l. Pito w al kote l vre. Ok. Ok, m pral kote l. M pap kite djòl karanbok sa vin lave djòl li sou moun nan ankò. M ap vini. Talè manman fè bagay pou mwen tande. Mèt tann. Manouchka, fè rapid non Manouchka, fè yon bagay pou li, li grangou. Fè rapid cheri. Talè madanm, talè, talè. Fè kabann nan rapid mwen cheri. Mwen sipoze kouche deja la. Anndan an fè cho. Fè rapid cheri. Tande, fè yon ti diri pou li, tande. Tande. Anouchka! Ma! Lètil? Ay. E Manouche. E mwen, papa. Mwen jan sitiyasyon an vini la. Wè m pa ka travay ankò. E pitit la ap gran. Fò l al lekòl. Gwosè se k ap kraze mwen. Se efò. Se efò m fè. M ka kouche. Pitit mwen, e ou oblije al chèche yon travay menm si se kay madanm li ye. E pa gen pa son metye paske ou gentan gen metye nan men w. E ti kòb la lè w pran l, wa fè konsa avè l. Ki moun gen baryè a? Ki moun ki deyò a la? Hein? M pa konnen non. Gon moun deyò a, gon moun deyò a, gon moun baryè a. Ki moun nan deyò a? Ah, se moun k ap vin mande mwen. M dwe di m pa la wi. Yon semèn aprè, Manouchka pa t gen lòt chwa ke met kò l deyò pou l al chèche lavi. Paske papa l Alfred te vin tonbe malad grav, li pa t ka ede l ankò ak pitit la. Leke nou ji a glase li glase. Jeleke nou ji a glase. Alo? Tann dat ou mete m kanpe la ou pa janm vini. M kòmanse pa ka kanpe ankò mwen menm. Paske ou mete m kanpe la lontan sa m pa janm wè w. Kisa? W ap vini tann ou toujou. M pa ka kanpe ankò. Si w p ap vini, di m ou p ap vini. Paske mwen m kòmanse pa ka kanpe ankò. Ou fè m tounen yon pyeton devan bò lari a. Ou mete m kanpe la, moun ap pase ap ri m. Jele kè nou ji seriz la glase. Men ji glase, men ji seriz glase, jele kè nou. Men machann ji seriz la, men machann ji seriz la. Madam, vann mwen ti bout ji. Si ji a pa gou machann, m p ap bwè l non. Woy, madam, e pa avèk gode sa yo w ap vann ji? Sa gode a genyen madam? Pou konbyen kòb ou vle? M gentan rele w madam, m wè ji a, kòm m gen dwa pa ka bwè l, vann mwen pou 10 goud. Madam, sa ou ban m pou 10 goud la madam? Cheri ou pa ka achte seriz nan mache non. Ou pa ka achte seriz, pa fè l. Men poukisa tout bagay sa yo menm? Li piti men pran l pou goute l pou wè gou a anvan w pale. E si m goute l li pa gou? Men bon ou poko goute l ou gentan ap di e si w goute l. Kesyon m poze w la, si m goute l li pa gou, m p ap peye w. Ou genlè te gen yon pwoblèm epi tou. M pa gen okenn pwoblèm, m pa gen okenn pwoblèm. Ou jis m di e si m goute l li pa gou. Men ou genlè te gen yon pwoblèm, ou pa ka mande m achte yon bagay, mwen vann ou bagay la epi tou. Sa m di w la se pa li reponn mwen. Mwen di w si m goute l li pa gou, kisa pou m fè avè l? Kòman kisa? W ap kale m lajan. An men kòm ou di m goute l, m ap goute l pou m wè. Se ji sa w vann moun nan lari a, madam? Bagay la pa dous, li pa gen okenn gou, li pa glase, se ji sa w ap vann moun nan? Kòm m te gentan achte l nan men w, m ap peye w, men ji sa e pa ji pou vann moun. Tande cheri. Tande madam, ji sa e pa ji pou vann moun. Men kòb la l p ap fè w byen. Kòman l p ap fè m byen an? Ou achte bagay la, ou wè l pa bon, remèt mwen li ou pran l ou jete l kounya w ban m lajan. Pou m te remèt ou li pou w t al bwè l? Kòman pou m pa t al bwè l la, e pa pou mwen l te ye? Anben lajan m nan, ban m lajan m nan, m ap ranmase ji a atè a ba ou. Enben ranmase l atè a non. Se nou menm sa, lè yo mete nou lekòl, n al pran vakabon. Vakabon gwòs nou kounye a nou pa konn anyen lakay nou, nou pa konn fè manje, nou pa konn lave. Menm sa tou pafwa ou pa ka fè l. Epi tou nou bezwen nonm. Kounye a yon nèg ta pran li marye avè w, e sa w pral fè ba li tou? Ou konn sa m pa renmen avè nou nan lari an? Nou te mèt wè yon moun, nou pa konn anyen de moun nan, w ap pa, nou toujou ap pale de li. Pandan w ap pale de vagabon menm, sa t pou di m si se pa yon poto w pran la w menm? Pito m pran poto nan men vakabon, m pap m fè pye m blanch nan lari a a de ti bokit. Ou vini gade koukoul ou kouvè ti bokit. Wap mwen menm konn wè lè machann yo ap vann ji yo gon ti bagay, yon ti tòchon yo pase sou li, Ou genlè pa wè. kras ji, yo mete yon ti klowòks nan dlo a, epi tou nou bezwen nonm, kounye a. Ki nèg kal gwòs ou t lage w nan mizè sa la? A de ti bokit tou sal. Talè, ban m di w bagay. Jan w ap pale a la, ou konnen m? M pa bezwen konnen w non mwen menm, m pa bezwen konnen w depi m wè w ap mache nan lari a ak de ti bokit sa nan men w nan, m gentan wè se yon nèg ki lage w yon ti souke ba ou. Ki fè w ap mache nan lari a de ti bokit tou sal sa yo nan men w. Ban m di w bagay. M pa bezwen konnen w. Ban m di w bagay. Prefere m a de ti bokit la. M ap chèche lavi a de ti bokit la. Tan m nan eta m wè w ye a la. Kounya la ou kanpe la ou pa konn jis kilè moun nan vin. An sa vle di e ray la w bezwen pase sou mwen. Non cheri. An ou pa konnen. Gade eta w. Depi sou jan w ye a la ou gentan wè se poto w ap boule la. Non cheri. Vire m, tounen m gade m pou wè m pa ka pran poto. W ap toujou boule poto. Non m p ap janm ka boule poto. Menm w ap toujou fè pye w blanch nan lari a. Prefere pye m blanch m menm gen metye men ou menm men metye w de ti bokit. Ki metye w genyen? Pran poto. De ti bokit. Ou menm w ap toujou fè pye w blanch. W ap toujou fè pye w blanch nan lari a. M ap tande w. Jodi a. Paske se ran m pa ran w pou m ta kanpe nan pale ansanm avè w paske si yon moun m ap vin la pou yo wè m ap pale avèk yon moun k ap vann k ap vann yon ti ji pa menm bon menm. Ou konn jodi ou pa konn demen non ti cheri. Se vre? Jis ou menm tou gen reparasyon? Ou konn jodi, ou gen reparasyon jan w ye a, ak de ti bokit sal sa yo gen reparasyon? M ta swete pou toujou jan w ye a. Jis m pa bezwen nan pale anpil avè w. Paske si kounya m gon moun m ap pale la, li pral mande m ak ki moun m ap pale la, m pral di avè w, y ap gade w depi sou pye w. La pa la m. Anvan machann ji pa pwòp, machann ji pa gou. Pa mande mal pou nou, w ap toujou boule poto. Tousuit aprè ti komès ji a, Manouchka pa t gen lòt chwa ki al travay kay madanm. Manouchka wi! Latif madam. Oh oh! Depi maten w te kizin sa menm ou pap lave rad yo? Wi madam. Oh oh! Dat sa? Epi fè rapid pou al lave rad yo tande m pral sòti la si m jwenn ou pa lave rad yo l pap bon mwen avè w non. Wi madam. È ma delivre se sou montay la ma monte. Manouchka! Lè fi sa pa nan kizin se sou do kay. Kòman? Rad sa yo lage w lave yo la? Gwosè fanm tankou w ap travay ka moun pou pa ka lave sa? Hein? Hein? Fè rapid ou lave l ban mwen. Nou bezwen nonm. Nou salòp konsa anpi tou. Men, fè rapid lave yo. Salòp. Poukisa m pa wè poukisa fi a oblije ap imilye m konsa non. Li pa konnen yon jou pou chasè yon jou pou jibye. Manouchka! Manouch, pran, pran, pran yon ti dlo pou papa w. Pran yon ti dlo pou mwen, silteplè. Wi. M mande w eskiz, papa, paske m wè w fè anpil efò avè m vre. Men malerezman, menm ke lavi pa fini, se vre. M ka di sèt lavi m, avni m gache paske e pa t sa m te swete. E pa t sa m te swete non plis, e pa t sa w te swete paske w te fè anpil efò. Ou te fè anpil efò, men malerezman e pa fòt mwen. Ou ka eseye konprann mwen nan moman paske se pa fòt mwen. Gade kijan w vin ye kounya paske e sèl sou ou m te apiye menm jan w te apiye sou mwen. E sèl sou ou m te apiye paske depi lè manman m fin mouri e ou menm k ap ede m. Se vre. Jodi a, m ap pran tout erè m. Men pitit mwen la e pa fini. Pran kouraj. Kouraj, pale pitit pa w. Pitit pa w pa fè menm erè. Paske, leve pitit nan Pòtoprens se pa bagay ki fasil. Men ou jèn toujou pitit mwen. Ou jèn toujou. Lavi a poko ba w do. Pa kite okenn nèg, pa kite yon nèg al lage yon desanm nan ou, nan men ou, vin di l ap okipe w, epoutan se yon desanm l al lage l nan kòlèt ou, epi pou vin mete abse sou klou, pou mete ka sou ka. Kounya men ti pitit la leve maten an lap kriye pou manje m pa gen anyen m ba li e sepandan li gen papa. Li gen papa li pa konn si l egziste menm. Sa di men. Sa k rèd la tout sa m fè pa bon pou mwen. M al nan travay yo imilye m mwen kite l. Pou al chèche djòb faktori yo bezwen pou yo kouche w e mwen menm m pa nan bagay sa. Tout bò m vire pa bon. Tati! Aprè tout mizè sa yo Manouchka te fin pase, kisa k te rive anfen? Ebyen anfen humm. Jèn alèkile yo pa tande granmoun, yo fè sa yo vle. Se tris. Pwoblèm ki gen nan lavi, sèke tout sa w fè, konsekans ak rezilta yo la, y ap rive kanmenm.